se pou l te kapab pote mesaj sa a pou fanmi yo avèk lidè yo. Wi, fòk levanjil la preche, paske twòp fwaye divize andedan legliz yo. Sè Erlande. Bonswa! Anfòm, kòman w ye la? Mwen anfòm. E ou menm? Anfin, mwen byen, gras a Dye. E ou? M la, ma petite. Pa janm wè w depi m te fin kontak ou toujou. Ah, m la, pitit, m la. Ah, m te byen bezwen w la, madanm pitit. M te byen bezwen w. Wi, pale non. Eh, ou wè ti dam nan m t ap pale avè l te jou a? Ki ti dam? Ti dam nan te wonfle m lan, te jou pi wonfle a. Ah, Milove. Wi, Milove. Egzakteman, li menm. Epi pitit, on sèvis m bezwen pou fè pou mwen. Ki sèvis ou bezwen? Ou twò cho pitit, tann mwen non, m ap di w. E m ap ba w 10 000 pèso. Pou m ka ba w on bagay pou bay pou mwen, nan manje y ap manje. Èske w ka fè l pou mwen? M kwè se zanmi w li ye. Zanmi de wè w ap pale m nan, m ap ba w fè on bagay pou mwen, w ap di m se zanmi m. Nan pawòl gen zanmi. Bon, m kwè se avanyè la ou te avè l ye boo. Sa pa mele w. M gon bagay m di w m ap ba w fè on sèvis pou mwen, se tèt kòb ou m ap peye w. Di m ou ka fè l, si w pa ka fè l, ou fini, men pa poze m kesyon de sa w ap di m nan madanm. Non, se pa de kesyon m ap poze w, se zanmi w li ye. Zanmi, di m si w ap fè l ak si w p ap fè l. Epi m bezwen konnen rapid chocho, kòb la cho nan men m. Si w vle m, depi w fin fè sèvis la pou mwen, ou mèt vin lakay mwen, w ap jwenn kòb la. Sou plas la, di m. Enben pa gen pwoblèm, m prale. E jis tou, m pa konnen si w rekonnèt li fasil. Epi men foto l, w wè foto l? M ap moutre w foto l, epi lè w fin fè sèvis la, desann lakay mwen vin pran kòb la. Ah ok, ok, m rekonnèt. Anben pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Depi w konnen ki fè m pa konnen se zanmi w li ye. Depi w mete l nan manje pou li ap manje. Konnen mwen sa fò m pa fè li p ap manje nan men m. Epi tou, wè, depi w ta rele yon moun ou ta di sa, epi m ap fè yo fiziye w. Mwen k ap fiziye w. Men w ap fè m pwomès. Mwen k ap fiziye w. Depi m ba w fon travay pou mwen pa fè, mwen k ap fiziye w. Mwen fè pa di kenn moun sa. Talè, talè. Fò w konnen moun pa fè moun pwomès nan vi a. Non, paske mwen ba w fon travay pou mwen sipoze fè, paske mwen w t ap poze m anpil kesyon, di m se zanmi m li ye. Enben pa gen pwoblèm non, kòm ou fòse m, m ap tann ou. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Ok. Anwo, m pa gen anpil tan non. Ok, m ap tann ou. An depi de tou sa nou wè k ap pase andedan legliz yo, Bondye te enspire nan sè Erlande Lucin pou l te kapab pote mesaj sa a pou fanmi yo avèk lidè yo. Wi, fòk levanjil la preche, paske twòp fwaye divize andedan legliz yo. Sè Erlande. Kòman ou ye? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen anfòm wi. Kòman jou yo ye? Kòman ou pase semèn nan? Anfòm, anfòm, nou pa twò mal. Ok. E timoun yo, yo anfòm? Yo anfòm. Ou gon bon nouvèl pou mwen? Ki vant mwen mal? Bon. Mwen gen kèk jou m pa pase, m pa vin wè w, m tèlman anvi wè w. Ou dòmi ke w reve mouri? Non, mouri non. M anvi wè w. Se madan marye m ye, m oblije vin wè w pou m konn kòman w ye paske w pa rele m nan telefòn, ou pa ekri m. Pa gen kran pou w ap repete m madanm marye w toujou, pèmèt mwen di w sa. Si w pa ka sou latrin moman sa la, e ravèt yo pè w. Non cheri. Sonje m di w. Mesye! Manzè panse se kriminèl mwen ye parèy li. Bon zanmi w, epi w pran pòz ou zanmi l epi w ap fè aksyon sa. Non, pa gen zanmi vre. Non, pa gen zanmi. Manzè konnen se kriminèl mwen ye. M ap kite, m ap fin pran 10 000 goud la, m kite zòn nan pou li. Pase manzè pa mwen, m pa kriminèl menm jan avè l. Vin lakay m pou ap vin pale m koze madanm marye sa. Pase depi w pale m de koze madanm, ou fè tout plim nan kò m leve kanpe. Men cheri lè m t ap marye ansanm avè w, m pa t marye avè w nan fè nwa. Maryaj la pa te bon. M te marye avè w piblikman m te marye avè w. E non fo maryaj li te. Non fo? Non vye maryaj tèt anba. Dabò maryaj la, se te yon vòlò ki te fè l, de aksyonè ki te marye. Men cheri sa depan de M pa ladan. Pastè a men se pa mwen menm. Mwen m renose. M renose m lage menm si a. Non, sa pa ka fèt. M renose. Paske ou gentan nan vi m deja. Pase san ou, mwen pa kapab viv. Paske a chak fwa m nan travay, m ap mache, se ou menm m nan dòmi, se ou menm mwen wè devan. Jis, cheri, se pou w pran yon desizyon. Desizyon w pran l pa bon. Chanje. Desizyon w pran se jis pou bagay yo kapab vin nan plas yo kòmsadwa. Se konsa w tande gen anpil gason k mouri. E konsa tou gen anpil fi ki toujou mouri mal. Paske lè yo fin fè sa ki pa bon, moun nan chwazi soti nan vi yo, yo la, y ap pèsiste, nou pa ka kite, nou pa ka kite, nou pa ka kite. Bon se mwen avè w ki te fè yon bagay, m di w dja m pa kapab ankò, m bay sa vag. Ou konn ap pèsiste. E Beatrice ap fè travay la pou mwen. Manmzèl te di m se moun Pòtoprens li ye, mwen se moun Pilòt. M ap wè moun Pilòt avèk moun Pòtoprens sa k gen grenn nan mouda. Kounye a la, m ap jwenn avè l. Ok, bagay la. Ayayay! Mèsi Jezi! Depi bagay sa fèt, m ap bwè sèlvès, m ap chache yon sèlvès poum poum bwè, pou m mache, pou m mache avè l. Pa gen pwoblèm! Ayayay! Wouyy, gade yon bagay! Li te ban m kou, li vini bwode avè m. Lè m te di m t ap kwaze avè l. Li te di m t ap kwaze avè l, li te di m pa t kapab. E m pa jwe avè l. An, li konnen m te bon, li konnen moun Pilòt jwe. Moun Pilòt pa jwe. Asasen an, vòlè a ke antre antre m avè w ki pèmèt m avè w pa ka viv la, chak fwa m vin de ou ou repouse m nan, fò m rankontre avè l, fò m jwenn avè l e fò m konnen se jis pou m avè l jwenn paske mwen menm, mwen menm m te lakay granmoun mwen, w ale ou al chèche m, ou di m konsa se pou nou marye, se ou ki mande m marye, nou arete marye jounen jodi a ke ou pa vle ke m avè w viv. Ou konprann e fò m avè w viv. Sa sa pou m fè a? Si se son wòch pou m fè pouse san dèyè, oubyen si se mwen pou m oubyen pou mouri, pou m retounen avè w pou m avè w viv kòm sa dwa fòk sa fèt. Non, si son gate, se san m ki gate ki fè m pale konsa avè w wi. Ou konprann? Paske ou gate san m, si pou san gate menm se jis pou m avè w kapab. Son, wi. Si son bon moun li te ye pa tap janm vin kraze kraze relasyon nou cheri. Ou pale la twòp anndan kay la. Pase la se pa ou menm ki peye mete w deyò anndan kay la m peye paske w te fwa m te ba w lajan m te ba w lajan pou peye kay la. Ou pa te ban m lajan pou m te peye kay ou te ban m lajan pou m te ba pitit ou manje ou pa gen okenn dwa pou ap vin anndan kay la. Paske la se pa ou menm ki peye. Sa vle di m te fè w konnen m te fè w konnen ke m ap vin nan kay la chak jou. Si w pa vle soti la, m ap kraze sa la. M te di w konsa pou m vin nan kay la pou m peye kay la pou pitit mwen m ka vin wè pitit mwen lè m vle. Mete w deyò! Mete w deyò! Èske se lapolis pou m rele pou ou? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ebyen. Apre jounen jodi a, pa gen pwoblèm, m ap vini. M ap vini toutotan pitit mwen yo la, mwen menm se marye m marye avè w. Atoufè ak fè m avè w pa ka viv la, n ap viv kanmenm. M ap fè w koupe pye la, ti vòlè, ti chat mawon, ti mimi. Vòlè mesye. Vye san sal vye vòlè. Vin gate sanm lan. Map kraze foto w nan pye. Malgre m peye byen chè pou ti foto an. Bon mesye si m te kraze l. Vòlè zenglendo lougawou sal. Anba mimi. Lè m te nan vi w la ou pa te konn jere m. Kounye a Lili ou konprann pou banm pwoblèm wap drive nan pye m. Ou fenk kare. An depi de tou sa nou wè k ap pase andedan legliz yo, Bondye te enspire nan sè Erlande Lucin pou l te kapab pote mesaj sa a pou fanmi yo avèk lidè yo. Wi, fòk levanjil la preche, paske twòp fwaye divize andedan legliz yo. Sè Erlande. Genyen anpil fwaye legliz ki pa gen krentif pou Bondye. Madanm pa respekte mari, mari yo menm fè sa yo vle. 1 Korentyen chapit 7 la di kijan nou dwe konpòte n. Si n kontinye ap viv konsa nan lanfè n pwale. Lè ou te fenk rankontre avè l, Kisa k te atire w nan li? Depi lè w fin marye avè l, ou pa ba li valè ankò. Maltrete l, meprize l, di l tout kalite vye mo. Si l ta menm fè yon ti panche, baton k ap drese. Si fwaye yo ap byen mache, se legliz la k ap byen mache. Si fwaye yo ap mal mache, se legliz la k ap mal mache. Mwen ta renmen tout fanmi yo pran konsyans epi repanti, pou legliz la pa tonbe anba kondanasyon. Lè ou te. fenk rankontre avè l, kisa k te atire w nan li? Depi lè w fin marye. Ah, Béatrice. Oh, kòman w ye la menm? E lakay ou m ta prale, genlè soti w ap soti? Oh, bon, wè e nan lari m ye, w ap mande si e soti m ap soti. Bref. E, se konpozisyon m te pote pou ou la, kòman n ap fè sa? Oh, kòm nan lari a tou fèb, ou ka ban m li sa. Men lajan, m pote l pou ou. San travay la poko mache. Epi, si travay la pa mache, ou konnen m ap fizye w. M deja di w, men lajan. Ok, e pou w fè m pwomès? Wi, depi ou gentan ba w lajan san travay mwen poko mache davans. Pou travay la mache. M pa renmen lè w fè m pwomès sa, ou konnen pwomès se dwa. Fè travay ou mache byen. Ebyen pa gen pwoblèm non, senpleman yo. Piga l manke, depi l manke ou konnen w ap jwenn avè m. Kòman l manke a? Bon m bezwen travay mwen mache pou l manke. M ta anraje mache. M ta swete sa. Li p ap manke. Ok. Anben se ou m te vin wè m ale. Se bay m te pote. Babay. Kèt mesye, apa manzè gen bèt sou li, li ban m 10.000 goud la kach, 10.000 goud sa, manzè ban m nan. Kòm li ban m 10.000 goud la, m te deja di m ap voye l ale bay manman m, rès la m te di m ap pral fè shopping. Sa manzè panse mesye? Manzè panse se kriminèl menm jan avè l mwen ye pou l ap di m pou l ban m misyon pou 10.000 goud la. M konn sa m ap fè pou li. Wè 10.000 goud e m ap sove kite zòn nan pou li. Pase mwen pa kriminèl. E m ap, e mwen menm m ap aji avè l. Mwen fanm Pòtoprens. Vwala! Men bay lajan! Pou travay mwen mache, jistis mwen pral mache, m ap tann jistis mwen, pou jistis mwen mache, m ap tann lè lanmò ap rele, pou m ka, pou m al bwè sèl vès la m ap bwè a, pou m achte wonm la pou m bwè, pou m danse, m deja ka fè, aah, gade bagay, gade chicken, yes. Wi, paske manmzèl ap banm anpil pwoblèm, m ta renmen. Primè cho de santi M ta renmen ke manmzèl rekonsilye ansanm avèm. M ta renmen rekonsilye. Mwen, m te renmen w pou te ret avè w, pa t vle. M te renmen primè cho de santi avèk la. Yo ta renmen fè ti primè cho de santi avèk la. Ou gen kòb pou peye m? Money. Non, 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 Kale. Money. W ap gade Mimi avè w pou wè si nou menm. Ah, sa se nou menm. Mwen m te renmen w pou m te fè krim. Fè kwa sou vi w. Fè kwa sou vi w. Pou nou ta pran grimèl cho de santi avèk la. E pou l fè w monte le syèl pa do. Mimi se kribi chode ankò. Konprann? Pa an swa avèk madanm marye. Se marye m marye avèk Mimi. Pa an swa marye. Epi kounya w ap fè chen dèyè. Kounya w fè e kale w ap kale kòk pou po. Ban m di w yon bagay cheri. Kisa w ap di m la cheri? Gade Mimi, gade w pou wè si nou nan menm eta. M dakò pa nan menm eta men moun ki renmen nou se pa nou vle. Se paske m t ap mande w sèvis ki fè w t ka ouvri bouch ou pou t rele Mimine kribi chode. Apre de jodi a m p ap janm mande w ankò, pa an swa avè m. Non, ou santi ravèt gade w gade Mimine. Ay frèt! Ay frèt de bitch! Ma chère Béatrice, e m santi m boulvèse anpil paske Mimite boulvèse lavi m anpil paske depi manmzèl fè sa, M fin marye avèk manmzèl, manmzèl kòmanse banm pwoblèm, sè di ke m santi m pa nan nòmalite m, paske san manmzèl m pa ka viv, paske se yon fanm m renmen anpil, manmzèl m ta renmen pou al kote manmzèl pou mwen, pale ak manmzèl, sè jis pou m wè si manmzèl kapab retounen ansanm avè m. Bon, ou byen di m pa rekonèt non ap di a, se Midlove pou fè chache konnen mwen m pa konn rekonèt moun sa wap di la. Ayayay paske Midlove ap banm anpil pwoblèm sa di ke li vle se avèl poum ye men m pa renmen Midlove se Mimi m marye se madan marye m bezwen retounen ansanm avèl e ke jan bagay la ye la si Mimi pa vle tounen ansanm avèm pa vle antre nan vim pou relasyon an kontinye sanble map al fon lòt ide paske. San manmzèl mwen pa kapab viv, sè di ke mwen sa map oblije fè, map mete menm nan san, sa vle di san manmzèl mwen pa viv. Paske m santi si manmzèl pa ka pou mwen fòl pa ka pou pèsòn sou latè. Se swa m egzekite l epi pou sa fini. Ok? Enben, sa enben ou fè yon chwa, ou chwazi chwa. fwa, men m pa rekonèt li. Avèk Onilove, mwen pa. Pa gen pwoblèm, m ap chèche Onilove pou m wè si l kapab antann ansanm avè m, paske se li m vle pou m, avè l li vle pou m ye, mwen m pa renmen ti mimi, m gentan marye avè l, m pa vle fè yon lòt chwa ankò nan vi m, ok? Dakò, mèsi. Ok, n ap pale.